pale avèk nou enpe de sa w gen nan djakout ou, e sitou avèk dènye pwofesi ke ou te bay. E nou te wè gen anpil sektè ki te soti nan silans yo pou bay pwofesi, men sektè vodou a potko di anyen. Men ou menm kounye a la nou kontan rankontre avè w, an nou pale. Bon, e avan tou, m ap fè l konnen ke m se yon esenyen tawològ, men lè w se yon esenyen, ou tout. Ou konprann, pase esenyen se yon mòd de vi ki egziste avan tout lòt sèk yo, e depi sou lan 1, jan m toujou ap di moun, Enòk se yon esenyen, Yechwa se yon esenyen, Mari, tout apot yo, se son dè esenyen. E w ap pale de pwofesi. Vwala. E pwofesi sou dosye. Peyi Dayiti. Ok, peyi Dayiti. Bon, e jan nou di tout moun, e jan nou konnen l lan disi e de ke ant premye ou 18 novanm, pase 18 novanm poko rive, bagay yo ap kòmanse chalè de novanm a desanm. E bagay yo pral vin pi rèd, se sa n te di tout moun. E fòk yo pridan tou. Paske jan m toujou ap di zanmi m yo, lè w bezwen yon bagay ou sòti nan lari a, kouri pran l epi rantre paske bagay yo rèd, lari an grav. Men lè n pral pase an janvye, an janvye se lè ke, jan m toujou di moun nan, solèy la pral pase an lin. Lè solèy la pase an lin, li pral mete ekleraj sou yon pakèt moun k ap fè yon seri de bagay anba anba, k ap pran pòz moun serye yo, k ap pran pòz moun moral nan sosyete a. Tout yon gwoup moun tou, e sitou moun k ap fè peyi Dayiti nan nivo sa l ye a la, nou konn gwoup sa yo, e gwo ekip limyè k pral anvayi tout moun sa yo. Yo pral wè yo, pral wè vizaj yo. Pèp la pral gen kontwòl yo tou. Men disi mas, e jan m di w fevriye, mas, gouvèneman an plas la pral tèlman, kòmsi jan yo di mo sa, represif anvè manifestasyon k pral genyen yo, yo p ap jwe ak moun yo. Men e jan m di fevriye, mas, avril, avril, me, jan e m ap di moun yo, se anpil lapriyè pou genyen nan mwa davril avèk mwa de me, anpil jèn pou ki genyen patou, nan tout kote. E jan m te di l ankò, disi out, jen, jiyè, out, se pèp la k pral pran desten l an men nan peyi a. Se pèp la k pral di men ki moun li vle, men sa l vle. Se pèp la k pral pran peyi a nèt. Revolisyon ap tou fèt disi an mwa out. E out, septanm, oktòb, novanm, desanm yo, se lè sa ke pral gen trayizon nan gouvèneman an, gen moun k ap kite yon ekip ki pral travèse nan yon lòt ekip, paske l ap wè se ekip sa ki gen avni. Epi tou, jan m te di moun, se prèske fen desanm 2022 ap kòmanse gon bon desanm jiska 2023, 2024, ensidsuit. Men se pa lapè vrèman non k ap genyen. Ap gen yon souf, aparaman dosye kidnapin, dosye tout sa k ap fèt nan katye popilè yo, gang ame, bagay sa yo ap fini disi avan 2023. E pwofesi sa a menm, kiyès ki ba w pwofesi sa a menm? E lè w se yon tawològ, m fè sa k rele astwo tawo. Se menm jan m toujou ap di tout moun, planèt yo gen enfliyans sou nou. Se menm jan ou renmen avèk yon fi, si planèt pa fi a nan kont, li pa an amoni a planèt pa w la, w ap toujou nan zen sou latè ansanm avèk li, pa gen anyen k ap mache. Se menm jan m toujou di moun, enfliyans planetè yo, lè planèt sa a kòmsi lin ap pase an skòpyon, lin pral pase an skòpyon an mwad novanm nan la, paske lè w wè skòpyon, skòpyon e dirije pa planèt Pliton, se Satan. Se gèt pa l ye, lòbèy ap pete nan mwad novanm a desanm nan la, paske lalin ap pase an skòpyon. Ki vle di nou fè yon etid sou sa, sa rele astwo tawo. Men lè w nan lawont dèzakanj, lè w se yon esenyen, gon seri de bagay ou okouran. Sa rele lawont dèzakanj. Men lè w pale de lòbèy ap pete, ki jan de lòbèy? Bon, e pral gen plis e zen, bal k ap genyen nan katye popilè yo, pral gen plis mò toujou. E ki vle di mò yo poko fin fèt. Anvan ke nou pran yon souf pou avan 2023 pral gen plis mò. Jan m di yo, foumi yo pral sòti pou pran rekòlt yo. Foumi yo se nèg ki nan tout katye yo ki pral sòti pou pran rekòlt yo. Ap gen anpil dezòd nan mwad novanm nan la, ou wè nan mwad novanm nan la, jiska desanm. De novanm a desanm. Sa nou kòmanse remake la, sa pa anyen. Wi, sa ou wè nou kòmanse wè yo la, sa pa anyen, bagay yo ap vin pi grav toujou. Men, se pa yon, kòmsi, jan moun yo wè l la, kòmsi ke ou gon fanmi w ki viktim, ok, se tris, bay. Se moun ki sou lis yo ye. Pa gen chanjman k fèt san doulè. Li vle di tout swa Ayiti ap pran la, wè l pi mal atravè lemond, Ayiti pi la risée du monde, Ayiti pi sesi pi sela, se nou menm ki pral pase nimewo 1. Èske sa pa vle di apati de 2023 Ayiti pral gon yon chanjman ladan l? Wi, paske se lè sa a se medam yo t pral pran tèt peyi a, ap gen plis fanm o nivo de leta, kòmsi senatè, depite, laprezidans, ap gen plis fanm. Lè w pale de plis fanm, ba nou plis detay sou sa. Bon, e se prèske fanm yo ap o pouvwa, ap pran tèt peyi a apati de 2023. Ou pa gen kèlke non nan tèt ou? Bon, jan m toujou ap di moun yo, e nan defi yo avan yè, bon, m potko di moun sa, m fè yon rèv, e bon, m pa di yon rèv paske m te gentan leve, m jis fè yon kouche sou kabann nan. M gen pou m al fè yon kanpe nan plas sa a wi paske m santi sa. M reve, m pa konn si n konn wè bout tèt, jan yo konn fè bout tèt Desalin yo. Kòmsi lè y ap fè stati yo, jis pran anlè moun yo sèlman. M wè yon stati fi konsa ki jis, e ki kote nan dèyè do seminè a kote w wè genyen swa yon dam ki gen yon timoun, sa yon bagay konsa dèyè do seminè a, seminè Kolèj Sen Masyal la, nan wonn sant lan. Kòmsi m wè yon tèt fi ki yon ti jan penyen an chiyon k ap gade dwat konsa vè Palè Nasyonal. Konsa m fè rèv lan, men fi a te koulè bwa sa. Kòmsi m wè li nwa nwa anpil, k ap pale, k ap gade vè Palè Nasyonal epi m sote. M di a bon, se yon mesaj toujou. Men se youn nan defi sa yo, jan m te di l la, sè Lora te pran l mal, men m byen kwè l te pran tèt li pou enpi. Paske m di s on de fanm, youn nan toulède nan spirityalite, men gen youn ki pi, gen youn ki enpi. Li te voye monte, li te fè zen pou sa, men l genlè te pran tèt li kòm enpi. Nou konprann, m pa nonmen non pèsòn, men se ant sè Lora ou Martine Moïse. Men, Kendy, ou di 2023, peyi a ap gen yon fanm k ap vin nan tèt li. Men nou konnen eleksyon pwograme pou an 2022. Men kijan w konprann sa a? Enben, 2023 l ap enstale. L ap enstale. Fòk eleksyon fèt disi nan desanm k ap vini an 2022 yo. Ok, èske, di nou, èske nan ki kategori? Èske ou anndan vodou a oubyen ou pi wo ke vodou oubyen ou anba vodou? Ok, trè byen. Tande, e gen anpil moun ki pa konn sa k rele esenyen. Lè w se esenyen, w aji an pè, amou, jistis e verite. Nou 1100 sou latè, 350 Kanada, e 350 Kanada, 450 Panama, 250 Etazini, gen 1100, non, gen 101 isi a la. Men, Esenyen yo pa renmen parèt, se mwen menm ki parèt antanke Esenyen, paske depi lemond è mond yo toujou bezwen tiye Esenyen yo, detwi yo, paske Esenyen yo vle lemond fonksyone, e jan w wè m di w lan, pa gen bagay chèf, lame, zam, jan l te ye oparavan, jan Dye vle l. Ou gen 6 pantalon, m gen 6 chemiz, nou fè echanj. M gen pwa, m ba w pwa, w ban m diri. Ou konprann mwen? Men jan w wè li, jan nou konn wè Jan le Batis, yo di Jan le Batis a été formé dans le désert, men se Esenyen yo toujou kache nan dezè. Esenyen yo toujou kache, yo pa janm parèt tèt yo vrèman, men ou pa ka ret nan kache, fòk nou fè moun yo jwenn pawòl la. Men lè w se Esenyen, ou bon, m oblije di ke Esenyen se le père, Vodou se la mère. Ni Esenyen e Vodou se de sa yo, sèlman pa gen lòt ankò. Lòt sèk yo kreye pa dè zimen, kòmsi legliz katolik yo chita yo fè l, lamasonri, m konn kijan l kreye, de swit swit pwotestan, tou sa. Men Vodou, se pa pou di yon moun ki chita k kreye l. Esenyen se pa yon moun ki chita k kreye l, paske Enòk se pè dè Esenyen. Se Dye ki bay Enòk papa Esenyen. Vodou, li te vodò sou Ejip, li te vodò. Enòk batize Vodou. Kisa sèpan an vle di nan kategori pa w la? Ok. Kisa sèpan senbolize? Ok. Sèpan sa a li rele Naach, sèpan sa a se li ki sèpan tantatè a. Se li menm ankò ki sèpan ke Dye te di Moyiz, voye l sou bwa a, fè moun yo gade l nan zye, ap geri de maladi ki te gen alepòk lan. Ou konprann? Ki vle di sèpan an rele Naach, Naach signifie manifestation du pouvoir de Dieu. Se li menm ke yo te bay Moyiz pou manifeste pouvwa Bondye. Nou wè Naach, men Naach, nou fon desann Naach pou nou wè li. Men Naach. Ou pale pou moun yo jene anpil pou priye. Èske ou entegre, kòman m ta di sa, ou entegre moun kòm si sektè pwotestan yo tou? Wi, nou ale tout kote wi. Men kijan l ye? Dye vle yo relye lè rejyon, se pa relijyon yo te vle fè, yo te vle w al fè. Si m rive lakay ou, m w ap adore sa, depi w kanpe an pè, amou, jistis e verite, Dye pran fòm ni. Paske tout è Dye. Se yon zen k genyen nan moun yo akoz ke yon gwoup de moun k ap jere lè k ap jere latè ki devye anpil nan nou. Nou konprann? Men, ke mwen menm m pa gen kont a pèsòn, mwen renmen tout moun, m ale tout kote, m al diskite avè w, ou se yon pwotestan, n al chita pale pou nou pale verite ansanm. Se pa verite mansonjè, men ou ka rete nan liy pwotestan w. Men ou rete an pè. Men sa Dye bezwen. Fòk ou rete an pè, amou, jistis e verite. Gen moun ki fè kwè ke Ayiti gen pou l grand pwisans wi, sa w di nan sa? Bon, Ayiti gen pou grand pwisans espirityèl, ekonomik. Men se sa, sa yo di an e sa, men se espirityèl, o nivo espirityalite e ekonomik. Men, gen anpil peyi k pral fistre, jan m ap di moun nan, gè Amagedon an, antre lè Dye e lèzòm nan, e la l ap fèt. Ayiti l ap fè. Final la ap fèt. Atansyon! Valiz la, ou mèt kite l. Ou mèt kite l. Se valiz la. Konprann? E, ki vle di, e, nou fon kanpe. Ok? Jan m di nou an, gè Amagedon ap fèt la Ayiti gen pou pase le, e jan nou konnen l lan, le dernier sera le premier. Se konsa li ye. Konprann? Se konsa li ye. Tout soufrans ou Ayiti ap pran, tout imilyasyon ap pran atravè lemond yo, se paske l pral pase nimewo 1. Bon mesaj nou avèk moun k ap gade w la. Bon, tout moun k ap gade m la, m mande pou yo oryante kè yo vè le byen, paske latè pase an chakra di kè. Chakra di kè, fòk ou pataje lanmou. Depi w pa pataje lanmou, w ap pran nan tout maladi k ap rive la yo, w ap mouri tou, w ap nan, w ap sou lis nan moun ke y ap fè netwayaj yo. Tout sa k ap rive moun sou latè, se yon netwayaj Dye ap fè. Se Dye k fè tout. Pa vin rele anmwey, satan mande anraje, Dye, tout demon ou wè k la aktyèlman la, w ap wè moun nan rete l tiye yon moun, wè pou ki rezon? Se yon ekip gwo demon ki la, depi tanp ou vid, kò w se yon tanp, depi l vid, vid, y ap rantre ladan li, epi yo fè w fè sa w gen pou fè. Epi ou konn wè gen moun ki di, m pa konn lè m bay entèl kalòt la, eskize l e pa fòt li, li pa konn lè l fè sa, se pa li menm. Gon pakèt gwo demon aktyèlman la, men se Dye k lage yo jis pou fè netwayaj la. Jan m toujou ap di moun, Satan se fas kache de Dye. Menm jan ou menm, ou gen byen nan ou, ou gen mal nan ou. Ou konprann mwen, ou ka tolere pitit ou kase chèn ou, di timoun nan dezòd wi, men yon vwazinaj kase chèn nan w ap dedouble sou li. W ap di w ap remèt mwen chèn mwen, sa se fas kache de ou menm. Talè ou te pale de geto yo, kout zam pral kontinye chante ladan. Èske pa gon fason nou te ka evite sa? Non ou pa ka evite sa paske gon konplo k ap fèt entènasyonal sou Ayiti, tout nèg wè k nan geto e Desalin ki adombre yo. Nou pral twouve sa dwòl, pa di Desalin mechan, sesi sela, non, gon konplo entènasyonal k ap fèt la jis pou Sendomeng vin tou dirije yon sèl lil. Men Desalin pa vle l. M ap onore tou e prezidan m yon ekip enbesil, m konnen nou tout pral bay moun fanatik, Jojo ki te fè m konnen fèt Desalin, ou konprann mwen, depi lè yo te fete fèt Desalin nan Desalin tou pran otorite l, li tou pran enèji epi l frape pye l 14 out tout lòbèy te fèt, nou te wè sa k te fèt 14, epi tout nèg wèt nan katye popilè yo Desalin ki adonbre yo jis pou yo pa pran la. Men, malè avèk yo, se yo menm ke yo itilize pou sa, ou konprann mwen? Dye gen dwa itilize w pou fè yon mal, men malè a ou menm se se ou menm Dye itilize, se paske l wè w pa klin ki fè l itilize w. M konprann. Alò ti mesye k ap kreye latwoublay nan katye popilè yo pa gon mesaj pou yo? Bon, tande, se yon pwogram li ye, pwogram nan ap fini. E jan m konn di mo sa, e yo di l an fransè, revolisyon manje menm pwòp pitit li. Pa gen chanjman k fèt san doulè, se sa m di nou. Nou te okouran gen prèske 850 mil moun ki gen pou mouri la pou Ayiti pran souf. Yo fèk kare, li fèk kare. Ou konprann? Men moun sa yo k ap mouri la, yo fèk kare wi frè m. Gen 850 mil moun ki gen pou mouri la disi menm avan 2034. Se sa k fè m di nou menm lè 2023 gon souf, men se pa lapè vrèman. Ou konprann mwen? Lè sa, dènye chanjman ap fèt nèt, ap gen yon lòt gouvèneman, yon lòt bagay, tou sa se wayote. Nou pral fini. Men nou vle klè sou sa. Nou vle presi pou moun k ap gade, moun k ap tande yo. 2023, Ayiti ap rale yon souf, se yon fanm ki pral prezidan. Se sa? Wi, 2023, Ayiti ap rale yon souf, lekòl ap fonksyone, p ap gen katye popilè, gen gang ame ladan l ankò, tou sa, e Ayiti ap pran yon lòt souf. E pral gen anpil èd tou pou Ayiti, pou gen yon lòt mouvman fèt, men se pa lapè vrèman. Pwofèt Kendy, yo pa revele w nan ki depatman fi a ap soti? Ah! Twòp dezòd, men m te ba nou non lè a, m te di ant Sen Lora ou Matin. Mezanmi, pa gen depatman ankò. Pwofèt Kendy, sa ta rive an 2023 sa pa rive fèt, yon fanm pa prezidan peyi a, èske w gen kouraj pou monte pran laprès pou eskize w nòmalman? Ok, tande sa m di w nan. Yo te gen dwa chwazi w pou prezidan peyi a, se yon prediksyon l ye. Men fòk gon liy fò kenbe. Se menm jan ke sik la ka chanje a tou moman. Men, sa p ap fèt paske se lamè tè ki vle sa. Se manman latè ki vle sa. Ou konprann mwen, se li menm ki pran rèy nan kounye a, se li k ap dirije aktyèlman, ki se lamè tè, ki se larèn dant ò, se li menm ki vle sa. M pa ko sa. Petèt, lòt bagay yo gen dwa gon ti dezòd ladann men se pa pou fi a. Se pa pou prezidan peyi Dayiti. Sa di ou si e sèten sa ap fèt? Wi. Te gen yon, eskize m wi, te gen yon dam tout te di m sa lè m te di moun nan katye popilè yo sòti, pral gen anpil dezòd, li di ou pa kite yon fenèt menm, m di bon se mwen k di l. Sè Laura ki te di Jovenel ap mouri e nan tèl dat, tèl dat e sa fèt vrèman. Èske li fè pati de menm sèk sa? Bon, sè Laura konekte ansanm avèk Dye, se vre, tout sa l ap di yo se verite. tout sa l ap di yo se verite, men sè Laura kite Satan anvayi l. Satan kiyès li ye? Se moun k ap anmègde l yo. Depi w kite Satan anvayi w, ou ka flòch wi devan Dye. Lè Dye ban w misyon, menm lè yo t ap gagannen w, yo t ap tiye w, yo t ap peze kou moun ap joure w, rete tèt dwat, rete an silans, l ap rive kanmenm. Ou pa bezwen anyen pou al reponn pèsòn. Men reponn pèsòn nan p ap bon pou sè Laura, se sa k ap koz li ka gon ti pwoblèm a Dye. Men se yon bon bagay li ye, li konekte vrèman. Ok, dakò. Mèsi. Byen.